Menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou. Fè mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou. Fè mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize, m p okipe yo, paske m konnen fò m epouze l. Plis y ap pale, plis m ap fè piwèt, paske m pap betize, so si m marye avè l, tout moun pral sispann meprize. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Bwè nan pa w la tou? Gras. M sonje dèfen grann mwen pandan m fè te sa, paske lè m timoun dèfen grann mwen toujou bay mwen te bazilik. Sa rete nan abitid, nou toujou bwè te bazilik. E l bon pou somèy anpil. Sa vle di se pa te bay ti sachè w ap mete nan dlo cho bay non, sa se bon bazilik lakay, bagay natirèl. E depi w tande m fè te bazilik, sa fè m panse a dèfen grann mwen. Li bon anpil man. M pa konprann. Eh, eh, madam. Nou twa chita. Eh, eh, pa fè sa. Non, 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 pa ta, eh, la se nou twa. Ki kesyon pa jwèt sa? Pataje zen an avè m. Wi, m konn pale avè nou. Oh, pataje, pataje. Apre m ap di wi, apre m ap di wi. Sosyete pa konsa. Eh, timoun. Oh, mwen sa m ye la? Pataje l avè m. Oh, oh, m pa ladan. Ah, ah. Ah wi, talè. Gad jan yo vè mwen. Mwen pa pri nan koze nou, nou pa t rakonte m. Nou te mete m apa konn ap kite m. E sa wi. E sa sa fè si nou te fon ti rakonte m tou? M ta ri. Bon, bon, ti kal. Ah, se sa ou pa t vle di manman an. A konsa menm? An palan, m twouve kè nou kontan anpil wi, paske papi pa ko menm vini pou kè nou kontan. An palan de sa piti, li menm sa abite l al abite lòt bò a? Nèg la leve l pati pou dat sa. Li pa janm tounen. Oh! Sa bay depi. Jan manmi pale a tankou son moun ki te gen 5 an deyò. Si ou di 5 an, se tankou tout yon etènite. Oh, bon m sèl, gade nou sot ap fè zen la, nou pa menm envite m. Si se te li, li t ap pale avè m. Oh, oh, ala istwa. Sa vle di manman. Se mari m? Oh, oh. L ap vini, ret tann, pasyan. Pasyan. Papa nan wout la. Kounye a l ap pran vannen. Jalouzi. E si m ta wè papi te koulè ti fanm? Repete bagay konsa. Ma chérie! Ah oh, e sèl pou nou li ye? M pa konprann. Valiz la, valiz la se pou mwen. Valiz la se pou mwen. Mon amour. Ça va toi? Wow. M pa konprann, sa n gen la? E jalouzi k t ap fèt la wi papa. Jalouzi poukisa? Li sonje mari l. Dat ap tann mari l, mari l pa vini, bagay sa yo. Medam ban m lapè. An palan de sa cheri, kòman w pase jounen? Ay woy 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 strès k ap fini avèk nou Pòtoprens. Pòtoprens sa a, li vin pi danje pase pi lontan. Bon, gras a Dye, mwen vini an vi. Bon, ou konnen, lavi se konsa. Men rand gras a Dye, ou vini an vi. An fen kont, kote Darline? Darline poko sot lekòl, papa. Oh, lè sa toujou? Ou konnen, li lage ta. Ok, ok. M te manke nou wi. Tara, se tankou m fè 5, 5 gwo ane deyò. W ap di 5 an, mwen tankou mwen ou fè 10 an deyò. Wow. Eh, Wade, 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 Wade. Je t'aime ma chérie. Wow. Si m pa t gen nou, kòman m t ap ye menm? Ah, chita. Non, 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 chita pa fè m sa. Non, ou mèt chita, ou mèt chita, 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 chita. Oh. Jalouzi l toujou. Tande m, tande m, tande, tande, tande. Non, m poko ap chita. Non, cheri, m p ap chita. Non, non, chita, chita. Manmi cheri, chita. Ok, mwen chita. Ah, ou menm quand il s'agit de medam ou sa yo. Kòmsi mwen menm, pa gen lòt moun ki gen valè ankò. Ou genlè bliye si se zantray mwen medam yo ye, se nan kòt trip mwen yo soti. Se mwen k ba ou yo wi. Ban m di w yon bagay cheri. Eh, eh, cheri, se mwen k ap pale. Atan, atan. Tali. Wi, m ap koute w. Tali. Wi. M santi m kontan avèk nou. Donk sa, nou se kè m, nou se san m. Se pote m te ba manman nou pote nou. Waw. Pafwa m konn tande yo di moun pa fè pitit, e pa vre nou se e mwen se jèm mwen. Pa vre cheri? Cheri, met sa nan tèt ou. Gason mete pitit, se fanm ki pote pitit, se fanm ki fè pitit. Wi m konnen. Fanm bay gason okipe pitit, m ba w de pitit. Non, sa yo e pa okipe. Sa yo se kè m, sa yo se jèm mwen. Epi tou, istwa m pa t janm ban nou. M sonje aprè tan de maryaj lè papa manman nou te fin marye, m te fè yon bann tan pa t ka fè timoun. M priye, m priye, m priye, m priye, m priye Bondye. Waw! Anfen kont, m vin wè l ansent. Ou wè lè l vin ansent? M pa t konn sa m te dwe fè, m te tèlman kontan. M vin repriye ankò. Ou konn poukisa? M t ap mande l yon pitit fi. Vwala. An 6 mwa, li re-ansent ankò. Aprè ou menm, m rele w Tara, pa bliye, Tara gen yon siyifikasyon. Li vin ansent, Wade, yon lòt siyifikasyon ankò. Sa te vin rann m pa t konn kòman m te ere. Vwala, mwen pa t janm, pou mwen m panse se fini. Bèw, nan kèlke zane Darline vin fè. Wè nou menm mèdam, waw, nou pa pitit mwen. Lè m di nou pa pitit mwen an, nou plis ke pitit mwen. Nou plis, nou plis, kòmsi m pa konn kisa m te ka mete nou, nan kisa, nan ki plas, waw, m tèlman renmen nou, waw. Nou renmen w tou papi. Cheri, je t'aime baby, waw. M pa janm dòmi non Tayou. Wade. Mèdam, m santi m kontan waw pou 3 timoun sa yo Bondye ban mwen cheri. Men fòm dil mèsi osi paske li gen kouraj pou 3 timoun sa yo je t'aime bebe waw m santi m byen. Hein sa w wè sa yo? Ann antre non papa. Dakò cheri. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo nan je, menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize, m pokipe yo. Paske m konnen fò m epouze l. Plis y ap pale plis m ap fè pi wèt paske m pap betize. So si m marye avè l, tout moun pral sispann betize. Se chak tan m ap mande Bondye, èske lanmou pa fèt pou mwen? Lanmou toujou met dlo nan je, menm jou nesans mwen pa fèt pou mwen. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Andikap lanmou, andikap lanmou, pa mwen sibi. Sou katye a tout moun ap di ke rèv sa pap reyalize, m.